Bonjou, bonjou tout moun, kòman nou ye, kòman nou leve, kòman nou pase nwit nou? Nou espere a Jezi ou dòmi, ou leve, nou gen rezon pou nou di Bondye mèsi ki pèmèt ke maten an n ap respire ankò, nou gen lèt, nou gen mouvman ankò, nou gen rezon pou nou di Bondye mèsi, menm si se pa jan ke nou te swete l la, men Bondye fè nou ap respire, gen rezon pou nou di Bondye mèsi, paske gen moun ki ta renmen nan plas nou, ki ta sèlman respire, ki ta bay gwo lajan, men yo pa kapab, paske e souf la ale, men nou menm le Senyè pèmèt ke n ap respire ankò, menm si gen doulè, menm si gen maladi, menm si genyen e pèsekisyon, gen move nouvèl, men le Senyè pèmèt ke n ap respire, gen rezon pou nou toujou di li mèsi. Nou salye w dans le nom de Jésus. Nou konnen ke se pa lòt randevou, depi n tande vwa sa, se Sè Lancy, yon sèl koze. An nou li, an nou medite, an nou pratike, paske nou pa ka grandi nan lafwa nou si nou pa konnen pawòl la. Nou pa ka fè Bondye plezi san lafwa e remèd lafwa, resèt lafwa vin de sa n tande, e sa n tande vin de la parole de Dieu. Ebyen, ènmi an fè on jan pou nou pa konnen lapawòl, paske li konnen le jou ke nou konnen lapawòl, le jou ke nou gen revelasyon pawòl Bondye, gen bagay li p ap ka fè nan lavi nou ankò. Ebyen, li fè on jan pou nou gen demanjezon pawòl la. Wè moun ka fè anpil tan ap danse, ap chante, ap loure, men depi w tande se lapawòl, wè ke li pa ka rete pou l tande, paske li gen yon demanjezon. Nou menm, an nou li, an nou pratike, an nou fè Bondye plezi pou nou ka grandi nan lafwa nou, e plis n ap grandi nan lafwa nou, n ap fè Bondye plezi, li di li va òdone benediksyon l mache dèyè nou. Men se li enpòtan e enteresan pou nou kapab li e pratike pawòl la. Nou salye tout zanmi k ap swiv Pran Kouraj sou wout la. Nou beni non le Senyè pou ou. Mèsi ou menm ki abòne, mèsi ou menm ki pataje, ki like, ki kite kòmantè pou nou. Mèsi. E nou ap ankouraje w fè sa. Si w poko abòne, abòne, pataje avèk kontak ou pandan ke ou fin beni, fè yon lòt moun beni. Paske an pakèt fwa moun nan yon sitiyasyon li bò kote w, ou wè l sanble byen, men poutan se pa vre. Li gen dwa p ap di w afè l, men lè l tande yon pawòl sa ede l grandi, enben w ap gen benediksyon pa w, sa ap ede l pran wout li ankò. Le Seigneur va déverser gras li nan lavi w. Defwa petèt ou gen dwa di, ok, mwen menm m pa genyen don pou m ankouraje moun, men lè ou pataje l, ou ankouraje l endirèkteman, epi benediksyon an se pou ou li ye. Nou salye zanmi pastè nou yo, nou di w mèsi pou ankourajman ou, lapriyè pou nou, mèsi pou moun ki voye referans pou nou. Nou di w mèsi, ke le Senyè devèse gras li nan lavi ou. Nou salye kolaboratris nou, Sè Julia, ki ankouraje nou, ki pa janm dekouraje, ki travay darachpye pou fè mesaj sa rive vin jwenn nou. Nou beni non le Senyè ki ban nou yon ministè ansanm. Nou bay le Senyè glwa, ke le Senyè beni w, sèvant Bondye. Nou prale nan Sòm 25, nou te nan Sòm 24, e jodi a nou nan Sòm 25. Sòm nan genyen 22 vèsè. Nou pral gade ki pwovizyon ke Bondye fè pou nou. An nou li nou. Seyè, m ap fè lapriyè m monte devan ou. Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Pinga ou fè m wont. Pa kite lènmi m yo pase m nan betiz. Wi, moun ki mete konfyans yo nan ou p ap janm wont. Men moun k ap soti wont yo se moun k ap trayi ou pou granmesi. Seyè a, fè m konnen jan ou vle m viv la. Montre m nan ki chemen ou vle pou m mache a. Montre m tout sa pou m fè pou m viv yon jan ki konfòm ak verite ou la, paske se ou menm ki delivrans mwen. Se sou ou mwen konte tout jounen. Seyè, sonje jan ou gen kè sansib. Sonje jan ou renmen nou depi nan tan lontan. Pa sonje peche ak fòs mwen te fè lè m te jenn. Seyè, jan ou renmen m sa a, jan ou gen bon kè, tanpri, pa bliye m. Seyè a bon, li pa nan patipri. Li montre moun k ap fè sa ki mal yo jan pou yo viv. Li pran men moun ki soumèt devan l yo. Li fè yo mache nan bon chemen an, li montre yo jan li vle pou yo viv la. Moun ki kenbe konfyans li fè ak yo a, moun ki obeyi kòmandman l yo, li fè yo wè jan li renmen yo, jan li pap janm lage yo. Seyè, poutèt non ou pote a, padone peche m yo, paske yo anpil. Si yon moun gen krentif pou Seyè a, Seyè a va montre l chemen pou l pran. Lè l ap toujou gen kè kontan, pitit li yo va pran peyi a pou yo. Seyè a se zanmi moun ki gen krentif pou li. Li fè yo konnen kontra li pase ak yo a. Se pou Seyè a m ap gade, se sou Seyè a m ap gade tout tan. L ap delivre m lè m nan move pa. Seyè, vire je ou bò kote m, gen pitye pou mwen, paske mwen poukont mwen, mwen san fòs. Pa kite m ak kè sere sa a, wete m nan tray m ap pase a. Gade nan ki mizè mwen ye, gade jan m ap soufri. Padone m pou peche m yo, gade tout kantite lènmi mwen genyen. Gade jan yo rayi m, jan y ap pousib mwen. Pwoteje m non, delivre m non. Pinga ou fè m wont, paske se bò kote ou m ap chèche pwoteksyon m. Se anba zèl ou mwen vin kache. Fè m viv yon jan ki san repwòch. Fè m mache dwat pou ou ka pwoteje m, paske tout espwa mwen se nan ou li ye. O Bondye, delivre pèp Izrayèl la anba tray l ap pase yo. Amèn. Pawòl Bondye, nou wè Sòm 25 lan ankò, ke se yon sòm ke salmis David ekri, e nou wè tit sòm nan se lapriyè pou mande Bondye dirije nou. O, mwen twouve ke se enteresan, wi, maten an, pou n ta mande Bondye pou l dirije nou nan lavi nou de chak jou, nan lavi nou sou wout la, pou le Senyè dirije nou. E n ap wè nan wout lavi nou gen de wo, gen de ba, e n ap gade tout sòm yo, lavi David, n ap gade ke lè David antrave, David se kote Bondye ke li chèche sekou l, tout egzistans li, tout sitiyasyon lavi li, se Bondye l rele. Nou wè David kòmanse sòm nan pou l di, Seyè, m ap fè lapriyè m monte devan ou. Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. David plase konfyans li nan Bondye, e l ap di, Seyè, pa kite m wont non. Dèfwa sa rive nou, se tout tan gen de sitiyasyon ki vini nan wout nou, n ap di, Seyè, pa kite m wont non, men ènmi yo ap pase m nan betiz, se nan ou m mete konfyans mwen, ou p ap kite m wont. Nou wè ke se sa ke David ap di, epi menm David la ki di, men moun ki soti wont yo, se moun k ap trayi ou pou granmesi, epi li di, men moun ki mete konfyans yo nan Bondye, li di yo p ap janm wont. Moun ki met konfyans yo nan Bondye p ap janm wont. Poutan David mete konfyans li nan Bondye, men nou wè David fèk di nan sòm nan, Seyè, pa kite m wont. Dèfwa lè sitiyasyon yo vin devan nou, nou konn ap di, Seyè, pa kite m wont, pandan ke nou konnen lè nou mete konfyans nou nan Bondye, Bondye p ap kite nou wont. David ap fè plent li monte kote Lesenyè, l ap di, Seyè, fè m konnen jan ou vle m viv la. O, se enteresan pou n ta mande Bondye maten an pou l kite nou e konnen ki jan li vle nou viv, pou l montre nou ki chemen pou nou pran, pou l montre nou ki jan pou nou fè l plezi. Epi David di konsa, pou m mache yon jan ki konfòm ak verite a. Maten, ou pa ta renmen Lesenyè montre w pou kòman pou w mache yon jan ki konfòm ak verite a? Li di, se sou ou mwen konte tout jounen. Ah, mes chers amis, li enteresan, wi, pou nou konte sou Bondye tout jounen. Li di, mwen sonje jan ou gen kè sansib. David sonje ke Bondye gen kè sansib. Li sonje ke Bondye renmen l. Li sonje ke Bondye, depi lontan Bondye renmen l, e Bondye toujou renmen l. Li di, e pa sonje peche ak fot mwen lè m te jèn. Seyè, jan ou renmen m sa, jan ou gen bon kè sa, tanpri pa bliye m. Oh, mes chers amis, n ap gade lapriyè sa tankou lapriyè pa nou. Dèfwa nou konn ap lapriyè epi Bondye pran tan pou l reponn, epi n ap di, Seyè, èske w bliye m? Seyè, èske w ap kite m mouri nan sitiyasyon sa? Èske w ap kite m wont devan ènmi yo? Men Lesenyè pa ka kite w wont, paske pawòl Bondye di moun ki met konfyans yo nan li, yo pa gen dwa wont. E Lesenyè ki defans ou. E David, li kontinye nan sòm lan, li di, Seyè a bon, li pa nan patipri, li montre moun k ap fè sa ki mal yo jan pou yo viv. Lesenyè montre nou chemen pou nou pran. Dèfwa n ap fè sa ki mal, dèfwa ke nou konn nan dezobeyisans, li pale avèk nou nan mesaj, li pale avèk nou nan kè nou, li pale avèk nou pandan ke n ap li Labib, li pale avèk nou pandan ke yon moun ap pale avèk nou. Lesenyè ap montre nou kòman pou nou fè l plezi, l ap montre nou ki chemen pou nou pran. Epi li di konsa ke li pran men moun ki soumèt devan l yo, li fè yo mache nan bon chemen, li montre yo jan pou yo viv la. Oh, li enteresan, wi, maten an, pou n ta mande Lesenyè pou l ede nou, pou nou viv jan li vle. Epi li di, moun ki kenbe kontra li fè ak yo, moun ki obeyi kòmandman l yo, li fè yo wè jan li renmen yo. A, lè nou kenbe konfyans nou nan Bondye, lè nou ap obeyi kòmandman li yo, enben yo di konsa ke Lesenyè fè kè nou kontan. Lesenyè p ap janm lage yo. A, se yon sekrè, wi, salmis la ban nou maten an, lè nou ap obeyi, Bondye p ap janm lage nou. Epi li di, Seyè, poutèt non ou pote a, padone peche m yo, paske yo anpil. David ap regle yon pakèt bagay nan sòm nan la. L ap mande Bondye sekou, l ap raple Bondye ke Bondye renmen l, l ap mande Bondye pou Bondye pa kite l wont devan ènmi yo. David ap fè tout plent li yo monte kote Bondye. Mes chers amis, se Bondye ke w genyen. Gade tout lavi ou dwe Bondye. Lè ou antrave, se kot Bondye pou vini. Konsa tou, lè kè w kontan tou, se kot Bondye pou vini. Sa vle di tout lavi nou dwe depann de Bondye. E mwen renmen vèsè sa, lè David di, si yon moun gen krentif pou Seyè a, Seyè a va montre l chemen pou l pran. Se enteresan, wi, pou nou gen krentif pou Bondye. Moun ki gen krentif pou Bondye, se moun k ap obeyi Bondye, se moun k ap obeyi lwa Bondye yo. L ap toujou gen kè kontan. Pitit li yo va pran peyi a pou yo, mezanmi. Seyè a se zanmi moun ki gen krentif pou li yo. Li fè yo konnen kontra li pase ak yo. Pou nou zanmi Bondye, nou bezwen gen krent pou Bondye. Se sa salmis la di nou, wi. Li di, moun ki zanmi Bondye, se moun ki gen krent Bondye. Alò, si w pa gen krent Bondye, ou pa ka di ke Bondye zanmi w. Ou pa ka bezwen zanmi Bondye, e si w pa gen krent pou Bondye, o, li enpòtan. Maten an, mes chers amis, nou ap aprann anpil bagay ke e de David. David fè nou konnen si ou bezwen zanmi Bondye, se pou gen krent pou Bondye, se pou ap obeyi kòmandman Bondye yo. Men se vre, lè ou renmen yon moun, ou fè sa l mande, lè ou renmen yon moun, ou pa vle kase kè l, ou pa ka di ou renmen yon moun, epi lè fini tout sa ou fè se bagay pou l kriye, tout sa ou fè se bagay pou mete l nan lari, tout sa ou fè se bagay pou fè l wont. Ou pa ka fè sa paske ou renmen moun nan. Lè ou renmen yon moun, ou chache konn sa l renmen, ou chache e konnen ki jan ke pou fè l plezi. Enben, si ou bezwen amitye Bondye, enben, salmis la di nou se krent Bondye pou n genyen. Si w bezwen amitye Bondye, ebyen, nou dwe kòmanse pa obeyi li. Nou dwe kòmanse chèche konnen kisa pou nou fè, pou nou fè li plezi. Ebyen, se konsa nou va zanmi Bondye. E David di konsa ke l ap montre yo kontra ke li gen avèk yo. Li di, se pou Seyè a, l ap fè yo konnen kontra li pase avèk yo. Li di konsa, ya va gen peyi a. Pitit pitit yo va pran peyi a. Men tout benediksyon ke moun ki gen krentif pou Bondye yo. Non sèlman Bondye va fè yo konnen kontra ke li gen avèk yo, men li di pitit yo va pran peyi a. Bondye va beni yo. Bondye va fè kè yo kontan. Epi David di, se sou Seyè a m ap gade tout tan. L ap delivre m lè m nan move pa. Seyè a, vire je ou bò kote m, gen pitye pou mwen, paske mwen poukont mwen, mwen san fòs. Petèt maten an ou san fòs, ou santi w poukont ou. Men rele Senyè a, rele sekou Senyè a. Menm jan salmis David, li rele sekou Senyè a, li di, Seyè, se sou ou m ap gade, mwen san fòs. Pa kite kè m sere, pa kite m nan kè sere sa. Wete m nan tray m ap pase a. Gade m nan mizè mwen ye a. Gade jan m ap soufri. Epi li mande Lesenyè pou Lesenyè padone l. Se enpòtan pou nou mande Bondye padon pou peche nou yo. Pandan ke n ap rele Lesenyè, ke nou nan tray, men nou, ann nou chache tou regle zafè nou ansanm avèk li. Epi, David kontinye nan sòm nan pou l di, Gade tout kantite lènmi m genyen. Gade jan yo rayi m, jan y ap pousib mwen. Pwoteje m non, delivre m non, pinga ou fè m wont. Lesenyè pa ka fè David wont, paske David se bò kote l li gade, li mete konfyans li. Men dèfwa lè nou nan sitiyasyon yo, lè n ap lapriyè, nou di, Seyè, pa kite m wont. Se kòmsi nou santi nou poukont nou, se kòmsi nou santi Lesenyè lwen nou. Men Lesenyè pa lwen vre. Li di, paske se bò kote w m ap chèche pwoteksyon m. Se anba zèl ou mwen vin kache. Fè m viv yon jan ki san repwòch. David ap fè yon lapriyè, David ap fè yon demand. Li di, Seyè, fè m viv yon jan ki san repwòch. Fè m mache dwat pou ou ka pwoteje m. Pou Lesenyè pwoteje w, fò w mache dwat. David di, fè m mache dwat pou ou ka pwoteje m. An nou fè Bondye plezi. Mwen renmen di sa, lè nou ap fè Bondye plezi, lè n ap obeyi lwa l yo, Bondye responsab nou. Bondye ap pwoteje nou, paske tout espwa mwen se nan ou li ye. O Bondye, delivre pèp Izrayèl la anba tray l ap pase. David mete konfyans li nan Bondye. David ap rakonte Bondye sitiyasyon l. David ap priye pou pèp li. David tou ap ban nou sekrè tou. L ap di, men moun ki gen krentif pou Bondye yo, yo se zanmi Bondye. Si ou bezwen zanmi Bondye, se krentif pou Bondye pou gen. Si ou bezwen zanmi Bondye, se mache pou mache nan prensip li yo, pou zanmi Bondye. Enben, fòk ou ap obeyi, e David ban nou benediksyon ki genyen lè moun ki gen krentif pou Bondye. E David tou, nan menm sòm nan, ou wè l ap mande Bondye pou Bondye delivre l nan sitiyasyon ke ou ye a. Mwen vin konprann kèlkeswa sitiyasyon ke ou ye a, ou pa genyen lòt rekou ke se Bondye. Kèlkeswa sa k ap travèse w la, ou pa genyen lòt rekou, se Bondye. Tankou m t ap di nou, se pou nou aprann de lavi David, se pou nou aprann nan sitiyasyon ke nou ye, lè nou fin li sòm yo, pou nou tire leson ke David ap anseye nou. Mwen vin konprann, si nou bezwen gen zanmi Bondye, enben, se pou nou gen krentif pou Bondye. Pandan nou gen krentif pou Bondye, enben, benediksyon ap vin lakay nou. Mwen sonje ke mwen t ap di nou sa nan Detewonòm chapit 28 la, li di konsa ke lè n ap obeyi, m ap òdone benediksyon mache dèyè nou. Mwen vin konprann, si nou bezwen benediksyon Bondye, gen bagay nou pa bezwen mande yo, jis an nou kòmanse. pa viv pou Bondye. An nou kòmanse voye e vye bagay yo ale. An nou kòmanse pa obeyi lwa Bondye. An nou kòmanse pa fè Bondye plezi. Epi pandan ke n ap fè Bondye plezi, an nou kòmanse gen amitye avèk Bondye. Epi Lesenyè ap òdone benediksyon mache dèyè nou. N ap vin zanmi Bondye. Li di, pitit nou yo va pran peyi a. Li di nou konsa ke, e l ap fè nou konnen kontra ke li gen ansanm avèk nou. Poukisa? Paske nou gen krent pou li. Mes chers amis, li enteresan, wi, maten an pou nou ta lapriyè, pou nou ta mande Bondye e krent li. Li enpòtan, wi, maten an, pou nou ta kòmanse gade nan lavi nou kisa ke Bondye pa renmen, pou nou ta kòmanse pa retire yo, e konsa pou nou ka genyen e amitye Bondye, pou nou kapab vin devlope entimite avèk Bondye. Gen bagay nou vin pa bezwen priye pou yo ankò, yo vin vini otomatikman, paske lè n ap obeyi Bondye, Bondye di ke li ap beni nou. Mwen vin konprann ke gen bagay ke nou genyen nan lavi nou, se pa n Bondye n genyen, se pa n Sentespri ke l ye, paske ou wè, mwen konn renmen di sa, tankou genyen e pwoblèm ke nou genyen, yo pa pwoblèm vre. Se sentom, se sentom maladi a ke yo ye. Paske ou wè gen, alò sitou moun ki nan an branch medsin nan, gen seri de maladi ke ou gen, yo pa maladi vre, se sentom. Paske kou ou geri maladi a, epi tout sentom yo prale. Dèfwa ou gen dwa wè yon moun ke li genyen tèt fè mal, li genyen e rim, li genyen, epi yo di se yon e mikwòb ke li pran, kou yo trete mikwòb la, kou yo ba li antibyotik, enben, ou wè ke li geri, ni lafyèv ale, ni tèt fè mal ale. Poukisa? Paske yo geri mikwòb la, yo chase mikwòb la. Mes chers amis, gen pwoblèm ke nou gen nan lavi nou, yo pa pwoblèm vre non. Se entimite, se relasyon nou a Bondye, wi, ke nou pa genyen, pliske nou nan dezobeyisans, enben, tout bagay nan lavi nou vini tèt anba, enben, pliske nou pèdi relasyon nou avèk Bondye, enben, nou ouvri pòt nou avèk tout malediksyon. Men lè n ap obeyi Bondye, Bondye responsab ak nou. Lè n ap obeyi Bondye, gen bagay k ap vini tou natirèl. Gen bagay ke nou p ap bezwen priye pou yo ankò, paske Bondye di lè n ap obeyi, lè nou gen krent pou li, l ap òdone benediksyon mache dèyè nou. Mwen twouve ke maten an li ta enteresan pou nou gade lavi nou, pou nou gade èske pa gen kèk mikwòb peche ke nou dwe pran antibyotik pou yo, pou nou mande Bondye padon, pou nou kòmanse pa chanje lavi nou. Epi, pandan ke n ap chanje lavi nou, la crainte de Dieu ap vini, pandan ke nou nan obeyisans pawòl Bondye, n ap gade gen ènmi nou p ap wè yo ankò, n ap gade gen de maladi nou p ap gen yo ankò, n ap gade gen de sitiyasyon lavi ki dwe regle paske nou regle zafè nou avèk Bondye. Mes chers amis, an nou lapriyè, an nou mande Bondye maten an tout vye mikwòb peche ki nan lavi nou, nan wout la ke n ap viv la, tankou e jan tit sòm nan, lapriyè pou nou mande Bondye kòman pou nou mache byen. Ebyen, pandan ke n ap retire, n ap soti nan dezobeyisans pou nou fè Bondye plezi, n ap vin zanmi Bondye, e konsa le Seigneur va e òdone benediksyon l mache dèyè nou. An nou lapriyè pou nou mande Bondye gras maten an. Papa nou ki pli nan syèl la, nou rann aksyon de gras a non ou, nou glorifye ou, nou selebre ou, nou salmodye ou, nou ba ou glwa. Seyè, nou reyalize, Seyè, maten an, o, dèfwa ke nou plenyen pou tout sitiyasyon difisil nan lavi nou, men dèfwa, Seyè, e pa sitiyasyon lavi a vrèman non k ap chifonnen nou. Se paske nou nan dezobeyisans, se paske nou gon mikwòb peche k ap fini avèk nou. Men le jou nou trete sa, le jou ke nou chèche relasyon avèk ou, ebyen, tout sentom sa yo, yo dwe ale, paske dèfwa, Seyè, se pwoblèm, se pa n Bondye n genyen, se pa pwoblèm vre ke n genyen, paske yon fwa ke nou nan dezobeyisans, lavi nou ouvri ak tout malediksyon. Seyè, maten an, nou ap aprann de David, paske li di nou konsa ke e amitye Bondye se pou moun ki krent li. Dèfwa, Seyè, nou bezwen zanmi w, men nou nan dezobeyisans maten an, Seyè, nou di w mèsi pou revelasyon pawòl ou nan lavi nou. Nou mande w tanpri, Seyè, ban nou, Seyè, Sentespri nan lavi nou kòm coach pou nou mennen yon lavi ki konfòm ak verite a, yon lavi ki fè w plezi, paske moun k ap chèche pwoteksyon bò kote w, moun ki met konfyans yo nan ou, yo p ap soti wont. Konbyen fwa, Seyè, lavi nou se yon vi de wont, paske, Seyè, nou abandone w, paske, Seyè, n ap fè, Seyè Dye, sa ou pa mande nou fè, nou nan dezobeyisans. E maten an, Seyè, ou di nou, Seyè, pou nou jwenn benediksyon, se pou nou ap obeyi, e konsa w ap òdone benediksyon w mache dèyè nou. Pè, nou mande w maten an, ede nou pou nou mennen yon lavi e dobeyisans, menm jan salmis la di, Seyè, gade pou wè si n sou yon move chemen, pran men nou, mennen n nan chemen verite a, nan chemen ki fè w plezi a. Seyè, nou mande w beni chak grenn moun, Bondye, k ap koute mesaj sa a. Ou va jwenn yo petèt lavi yo, Seyè, difisil. Men, Seyè Dye, maten w ap di nou, Bondye, e dèfwa nou bezwen trete maladi a pou sentom yo kapab ale, e pa maladi, se pa e sentom yo pou nou chache rezoud, men se maladi an menm pou nou pran, Seyè, medikaman, paske pou maladi yo, pou sentom yo ka ale, e tout, Seyè Dye, e medikaman pou nou pran, se, Seyè, chache relasyon avè w, Seyè, maten an nou mande w, tanpri, ede nou pou nou ka gen krent pou ou, pou nou obeyi w, e konsa, Seyè, tout sentom yo va ale, e konsa, Seyè, maladi a va trete, e konsa, Seyè, nou va genyen relasyon avè w, e konsa ou va pran defans nou. O, beni nou, o Pè, nou pote jounen an ba ou, Seyè. Pèmèt ke jounen an kapab yon jounen de kè kontan, de wòch woule, de montay deplase, ke prezans ou nan lavi nou, e Seyè Dye, akonpaye nou, Seyè, beni nou. O non de Jezi, nou priye w ak padon pou peche nou yo. Amèn. Bondye beni w, pase bòn jounen dan le Seyè.